Zanmi entènot, byenvni sou Medya pa w, mwen se Arthur Jean Pierre ki kontan antre lakay ou pou enfòme w. Youn nan gran pwen aktyalite pou jounen 26 out 2025 lan, se dosye Reginald Boulos, biznisman ayisyen byen koni Reginald Boulos konparèt devan yon jij imigrasyon nan Florid, isit Ozetazini pou yon dezyèm fwa. Kontrèman ak jan avoka l yo te swete sa, Reginald Boulos pa rive jwenn liberasyon l. Jij la deside kenbe l nan prizon nan sant detansyon Krome nan Miami, Florid. Pandan seyans dodisyon Reginald Boulos la, yon gwoup ayisyen te rasanble nan paraj tribinal la kote yo t ap pwoteste ak pankad nan men yo. Ayisyen sa yo t ap mande pou kenbe Reginald Boulos nan prizon e pou yo pa voye l ann Ayiti. Reginald Boulos gen plizyè akizasyon k ap peze sou do l, tankou fwod nan dosye imigrasyon isit Ozetazini, finansman gang ann Ayiti ak fwod nan prete lajan nan men Leta ann Ayiti. Nouvèl yo fè kwè jij la te deside voye Reginald Boulos nan depo pou yon lòt seyans ki fikse pou 22 septanm k ap vini la.